Nan fen videyo nou te lage tou dènyèman an, nou te fini avèk le mo sajès. Nou te di w ke sajès lan, li jwe yon gwo wòl nan lavi chak moun k ap viv. Sa vle di, si yon moun pa gen sajès lakay ou, gen bagay ou p ap ka rive atenn yo. Gen plan, gen objektif, gen pwojè ke w te genyen, w ap gen difikilte pou w atenn yo paske fòk ou genyen sa k rele sajès. E mwen te di tou, sajès la kapab pèmèt ou ka rive yon kote pou yo al fè w yon entèvyou, epi pa mwayen de sajès ke w genyen, kapasite de konpreyansyon ke w genyen pèmèt ke entèvyou an fèt san ke w pa menm rann kont de sa. Paske gen moun ki ka entèvyouwe w pa rapò avèk sajès ke w kapab genyen, ki menm jan avèk pasyans. M kwè m te pale de sa, ki menm jan avèk pasyans. Paske lè w gen pasyans, ou se yon moun ki gen sajès tou, donk li plis, li pèmèt ke moun plis atire de ou. Ebyen, jodi an, mwen vini m kapab fè swit videyo a. Mwen te rete les 4 dernières choses pou nou te pale de yo. 4 dènye choz yo, se kisa ke yo ye? Nou pral pale w de la haine, epi n ap pale w de lògèy, epi la méchanceté ou la jalousie. Se 4 sa yo ke nou pral fini videyo a pou jodi. M espere ke w te anfòm, mwen espere ke w te pase yon bon moman. N ap vini pou n kapab di w bonjour et bonsoir a nou chak k ap swiv nou sou chanèl D-Mike Optimiste la. E m ap di mèsi a chak moun ki te gade videyo sa a ki sot pase a. E mèsi a ou menm tou ki te fèk kontre avèk chanèl sa a, ki te abòne. Mèsi paske w te kite yon like. Mèsi paske w te sipòte nou, ou te pataje videyo nou yo. Ke se sou Facebook, ke se sou YouTube, nou di w yon gwo mèsi. N ap vini pou n kapab fè swit. E mwen anbrase w trè fò, m ap fè w konnen ke mwen renmen w anpil. San ou, travay mwen an l ap an ven, e san ou tou, travay mwen an p ap gen valè. Menm jan ou gen anpil enpòtans nan zye m, mwen menm tou, ou fè travay mwen gen anpil enpòtans tou. Mwen di w yon gwo kout mèsi pou sa. Mwen ba ou yon gwo kolasyon. Pou jodi an, jan m te di l deja a, n ap pase avèk 4 dènyè choz sa yo ke nou pral pale de yo. Men avan tou, ban m kite w pou si w fèk tonbe sou chanèl la pou w kapab abòne epi kite yon like, ban nou yon pataj. Konsa, w ava ede nou grandi plis. N ap pran yon ti poz epi n ap retounen. Ok, pou nou kapab fè swit, la haine nan se kisa l ye? Depi w wè la haine, wè vèb haïr ki soti ladan l, ki se rayi, jan nou di l nan bon kreyòl la, moun ki rayi moun, moun ki pa vle wè moun pwogrese, moun ki pa vle wè moun k ap fè efò, moun ki pa vle wè moun posede, sa vle di moun nan gen yon la haine nan kè l, e se sa tou nou rele rancune. Se toujou sinonim de la haine. Donk, n ap di w ke la haine nan, par définition, c'est un sentiment qui porte une personne à souhaiter ou à faire du mal à une autre, ou à se réjouir de tout ce qui lui arrive de fâcheux. Sa vle di kisa? La haine nan, se yon santiman ki lakay yon moun, ki pwodui kay moun nan pou l pèmèt li fè yon lòt moun mal, yon zanmi l, yon frè l, yon konjwen, kèlkeswa, li fè l yon mal. Li ka fè paran l mal. Se sa la haine nan li pwodui lakay moun nan. Li fè moun nan renmen fè mal. E l fè moun sa a tou renmen ri, rejwi nan yon malè ki ka rive w e ki ka pèmèt ke ou vin fache. Donk, se sa la haine nan li ye egzakteman. Sa vle di ke la haine se pa yon bòn choz ke nou menm etanke èt imen nou ta dwe ap pratike. Donk nou pa oblije ap kiltive sa k rele la haine lakay nou. Paske la haine nan se li k mennen lajalouzi. Li menm ki rann rankin, li menm ki mennen rankine nan kè yon moun pou yon lòt, ebyen li rann moun sa a tou pa genyen padon. Moun sa pa padonab ditou, li sèlman la pou l fè w mal. Moun sa pa vle wè w posede anyen. Pa egzanp, m posede yon bèl kay, ebyen, m te redi pou m fè kay la, m fè anpil efò pou m travay pou m jis rive fè kay la, men kwè m fini l, entèl rayi m pou sa. Li gen m rankin nan kè, li rayi m, li vle tiye m. Donk, sa li mennen w fè mal, li mennen w tiye moun, lè ke w gen rankin nan kè w, lè w rayi yon moun. Donk, m kapab posede yon bèl machin, pouvi ke entèl li menm, li pa ka genyen l, donk, li pa travay pou sa, li rankine de sa. Li rayi m jis pou l ta touye m pou machin nan. Men ki sa k pwoblèm? Se lè moun nan fin fè dèzaksyon malonèt li chwazi tiye w oubyen l ba w yon vye maladi, jan nou konnen sa ap pwodui nan peyi nou, epi moun sa l pa ka pran sa w genyen an. Vwala le pwoblèm. Moun nan pa ka pran sa w genyen an. E anpil moun detwi konsa deja. Gen moun tout pa chwazi detwi moun nan sans sa. Men gen moun ki detwi moun avèk pwòp lang li. Sa, gen moun ki detwi moun avè l paske l rayi w, li bay yon kout lang sou ou, yon fason pou yon lòt ka fè w mal la. Sa vle di moun sa kanmenm, jan pwovèb la di l, moun ki di men koulèv la, se li k tiye l. Ebyen pouvi ke se ou k di, men yon koulèv, epi yon lòt moun tiye l, se ou k fè moun nan tiye l paske se ou k fè l wè l. Donk, se sa, la haine nan li pwodui lakay moun, li fè w rayi moun, li fè w pa vle wè moun pwogrese, li fè w pa vle wè moun k ap fè sa k rele byen. Donk, anpil fwa, nou detwi moun avèk lang nou, menm nan legliz, menm nan travay, menm nan boulo, nenpòt kote w ye a, ou detwi moun, ou rayi moun, ou pa vle entèl pwogrese. Pafwa entèl ka fè bagay la pi byen ke ou, ou twouve ke non, se pa li k ta dwe nan plas la, se ou k ta dwe la. Pandansetan, ou gentan pa menm gen kapasite pou fè sa ke moun nan ap fè a. Donk, se sa ki souvan pote anpil rankin nan kè nou ki fè nou renmen detwi moun pafwa. Nou detwi moun nan avèk lang nou, e konsa tou nou detwi moun avèk pwòp men nou. Nou tiye moun. An nou eseye retire sa lakay nou. Eseye retire la haine, retire rankin nan nou, men ranplase l pa lamou. Ranplase l pa dousè. Ranplase l pa le pardon tou. Paske anpil fwa gen moun ki ka fè yon bagay ou ta renmen padone moun nan, men rankin ki nan kè w, haine ki nan kè w pou li a vin pèmèt ke w pa ka padone l. Men nou bezwen sa, nou bezwen fè anpil efò pou sa, pou nou retire sa ki rele rankin, la haine nan kè nou, konsa na va genyen sa ki rele padon. E sa ap ede nou grandi pi byen. Sa ap ede nou vin yon lòt moun tou nan sosyete a. Sa ap pèmèt ke nou enb, sa ap fè nou jis tou. Nou bezwen pratike sa yo. Mwen mande w sa silvouplè. Retire la haine, retire rankin. Si w pa ka fè bagay la, pa eseye fòse pou vi ke w wè se entèl ki ka fè l epi ou menm ou vle detwi l pou sa. W ap bay kout lang sou li, w ap fè tripotay sou li. Pandansetan w pa ka fè l. Non, konsyan ke w pa ka fè l. E avèk konsyans, w ap wè gen anpil bagay w ap ka reyalize lè w gen sa k rele konsyans, si konsyans ou pa mòt, konsyans ou pa mouri. Dezyèm bagay, lògèy. Lògèy la toujou se zanmi avèk la haine. Se sinonim de la haine toujou, lògèy. Lè moun nan pa ka fè bagay la epi li ògeye de sa. Li ògeye de sa. Ann pran yon egzanp, sitou anndan legliz yo. Moun nan pa ka gen tit pastè, li pa vle wè lòt la ki pastè. Moun nan pa ka dirije, li ògeye pou tèt lòt la li wè k ap dirije. Moun nan pa ka preche, li ògeye pou lòt la li wè k ap preche. Moun nan pa ka fè sa k rele dibyen, li ògeye pou lòt la li wè k ap fè dibyen. Pa egzanp, yon moun ka nan yon nesesite la, epi m chwazi ede moun nan, m chwazi ede l nan fason ke m kapab. Ok, swa ke m bay moun nan komès, oubyen m fè yon lòt bagay pou li, m lonje yon men ba li kanmenm. Ebyen, entèl ògeye pou sa paske l wè jès ke m fè a. Pouvi ke li menm li pa ka fè l, li ògeye. Li nève, l fache, l santi l ta bat, li ta touye paske se mwen ki fè l, se pa li ki fè l. Vwala le pwoblèm ke nou genyen anndan lakay nou, non sèlman anndan legliz e nan plizyè enstitisyon sosyal yo, sa yo, yo repwodui anpil nan nou. Nou bezwen evite sa k rele lògèy lan. Paske lògèy la p ap mennen okenn pa, li p ap mennen okenn kote. Sitou si w se kretyen, Lògèy la ka pèmèt ke ou p ap ka sove. Lògèy la kapab pèmèt yon vigil nan ou kapab pèmèt ou rate okazyon syèl ou. Donk, nou bezwen retire lògèy pami nou. Nou bezwen retire sa, paske lògèy la rann nou tripotay, li rann nou jalouzi, li rann nou rankine, li rann nou pa renmen moun, li rann nou genyen e sa k rele yon ansanm de bagay ki pèmèt ke moun pa ka viv avè w. Donk, sa a, ou bezwen jete sa k rele lògèy pou anbrase sa k rele lamou, anbrase sa k rele imilite, anbrase sa k rele sajès, e konsa w ap ka viv pou lontan, e Bondye ap pran plezi nan sa w ap fè tou. Anpil fwa, lògèy nou pèmèt ke nou pase tèt nou pou pi bon. Lògèy nou pèmèt ke nou pase tèt nou pou pi wo. Tandiske Labib di moun ki leve tèt li m ap desann li. Moun ki desann, m ap leve l. Enben lògèy la konn pèmèt ou wè entèl twò ba, ou pa ka mete entèl nan tèl plas. Ou wè entèl pa a nivo, entèl pa ka la. Se ou k ta dwe la. Men non. Tann lè w. Tann moman w. Sa w pa ka fè a, tann lè w ka fè l pou fè l. Pa bliye gen sa k rele don, gen sa k rele talan. Ou ka pa gen don pou sa. Men si w pa gen don pou li, pa fòse fè l. Si w pa gen talan pou li, pa fòse fè l. Sa k moun ki ka fè l la, kite l fè l. Oke? Pa bare moun ki ka fè l la, kite l fè l, pa bare l. Retire ògèy la nan ou, retire rankin nan nan ou, pou pèmèt ke moun sa li kapab rive reyisi. E konsa ou menm tou w ap byen reyisi si w dakò retire rankin nan kè w, retire ògèy nan kè w, w ap viv byen e w ap viv pou lontan. M swete ke nou konprann sa. E n ap fè swit avèk lòt de yo. An nou wè lamechanste. Lamechanste se kisa? Mechanste a se karaktè de quelqu'un ki mechan, alò caractère de quelqu'un de méchant, et volonté de nuire, de faire du mal. Nou kapab wè se prèske menm bagay avèk definisyon e la haine nan, definisyon lògèy lan, se menm bagay la. La jalousie, se menm bagay la. La méchanceté, se menm bagay la. Se moun ki toujou wè mal. Moun ki toujou la pou mete yon moun mal alèz. Moun ki toujou la pou l pwodui e yon bagay anndan moun sa ki pou mete moun sa nan kriye, ki pou mete moun sa ap soufri. Donk, la mechanste, se pa yon bòn choz pou n ap pratike. Paske, depi, si m ap pran egzanp, Labib fè nou konnen, Satan te rive rejte pa Dye, se paske Satan te rive ògeye. Poukisa? Satan te rive nan yon moman li te wè Dye gen twòp e onorasyon, sa vle di ke li menm tou li ta renmen pou l ap onore, li ta renmen vin yon mèt, li ta renmen vin yon wa, kòmsi menm jan li wè Bondye gen anpil bagay ke li responsab, etanke le mèt, etanke le wa dè wa, ebyen Satan vin gen ògèy ki monte tèt li, li vle. Li menm li gen yon ansanm de bagay ke l anbrase. Ebyen se nan sans sa a tou, jalouzi vin renye nan lòm. Lamechanste vin renye nan lòm. Lòm nan toujou vle se li menm sèl ki dwe viv. Lòm nan toujou wè tèt li sèlman. Li pa wè de lòt moun. Men non, lamechanste p ap mennen w nilpa. Lè w se yon moun ki mechan, yon moun ki pa renmen viv ak moun, yon moun ki pa renmen pataje, yon moun ki pa renmen ede, yon moun tou k ap fè sanblan ki k ap ede men manti. Paske gen anpil sanblan wi. Gen anpil moun k ap viv aktyèlman, moun nan montre w li anvi ba ou, men se pa vre non. Moun nan ka bay tout sòt de fason pou l plenyen ba ou, fè kòmsi l anvi ba ou, men manti. Moun nan kapab byen ede w. Li pa chwazi ede w, l ap itilize la mechanste. Paske yn fwa ke w fè moun nan santi ke w ka ede l, epi poutan ou kapab ou pa fè l vre, se mechan w mechan. Se pa sèlman lè w pran manchèt ou koupe tèt yon moun, ou mechan. Se pa sèlman lè w pran zam ou tire moun nan, ou elimine lavi l ou mechan. Men non, mechanste a fèt sou plizyè fòm. Ou konnen moun nan grangou, ou gen manje ou pa ba li. Ou konnen moun nan nesesite, ou gen mwayen, ou gen kòb nan men w pa ede l. Ou konnen moun nan malad, li ta bezwen medikaman. Ou genyen l ou pa ba li l. W ap pran pòz ou pa mechan? Ou konnen w pa mechan? Wi, ou mechan. Ou konn moun nan nan nesesite, ou pa chwazi ede l, e pandansetan, W ap mande l sa l ta fè, sa l ap sesi, sa l ap sela. Mezanmi, m ta renmen ede w, m ta renmen fè sesi, sela, malerezman, m pa genyen, m pa sesi, m pa sela. Epi poutan w genyen. Ou konnen w mechan. Wi, ou mechan. E kèlkeswa moun moun nan te ye a, ke l te kretyen, ke l te payen, ou kapab ede l. Ou jwenn posibilite a, ede l. Men yn fwa ke w konnen w kapab, ou pa chwazi ede l, swa w itilize yon mansonj pou ba li, ou mechan e w mantè. E sa pa lòt ke bagay k ap renye anndan w, se dyab, se satan. Paske Satan est le père du mensonge. Nou konnen an reyalite pèsonn moun pa viv san manti vre. Sa li klè, kèlkeswa moun ki egziste sur la terre bénie oubyen sur la terre maudit, kòm n ap viv nan yon tan ki modi, moun sa l pa viv san manti vre. Si m manti, demanti m. Si gon moun ki pa mansonj, ki pa bay manti nan lavi l, Depi l egziste, di m. Wi, di m ni. Donk, m vle ke nou alèz, m vle ke nou fè tèt nou konfyans, m vle ke nou mete nou nan pozisyon pou moun konprann nou, pou n sispann bay manti pa la mechanste. Paske gen manti w bay se mechanste ke w rann. Gen manti w bay se mechanste ki fè w bay manti sa. Se la haine ki fè w bay manti sa. Se rancune ki fè w bay manti sa. Se mank de sagesse, mank de l'amour ki fè w bay manti sa. Mank humilité. Donk, ou pa entèg lè w aji de cette manière. Ou bezwen yon moun ki pwòp, yon moun ki pur, yon moun ki entèg, yon moun ki dwat, yon moun ki jis pou bay manti, pou ke moun kapab kwè nan ou. Paske anpil fwa nou konn jis kanpe n ap pale konsa, nou anvi fè moun kwè nan nou men poutan manti. Se pa vre. Sa w ap di a, se bouch ou ki di l, men se pa nan kè w li soti. Sa vle di, anpil fwa bouch nou pale anpil manti, alò bouch nou pale anpil verite, men kè nou yo ranpli ak mansonj. Kè nou, panse nou, yo ranpli ak manti. Se sa k fè, nan yon etid m ap suiv ki toujou pale de aksyon sekrèt. Aksyon sekrèt la, li fèt sou divès fòm. Aksyon sekrèt la, se pa sèlman pale entèl mal anba chal, kòmsi ou pale a pwòp tèt ou, oubyen ou pale avèk yon lòt zanmi de entèl, epi ou panse ke ou pa fè lòt de lòt bagay yo, men non. Bon, sa w ap sere a, ou konnen w ka ede entèl avè l, w ap sere l, ou pa chwazi ede l. S on mansonj li ye wi. S on mechanste li ye nan ou wi. Mechan an, li sitèlman laj, se li ki pa vle kite ògèy la sot nan ou. Se li ki pa vle kite jalouzi a sot nan ou. Se li ki pa vle kite rankin nan sot nan ou wi. Sa yo fè on melanj. Yo fè on melanj lè w rankine, lè w ògeye. Ou pa vle wè moun pwogrese. Ou pa vle wè moun k ap pale byen. Ou toujou santi entèl pa ta dwe la a. Se ou ki ta dwe la. Mechan w mechan. Ògèy ki nan ou. Antouka, ann eseye retire sa yo. Pa kiltive sa yo nan nou. Y ap pèmèt ke vi nou redui. Men soyez un être civilisé, un être d'affaires, un homme d'affaires, une femme d'affaires. Lè w jis ou dwat, moun ap fè w konfyans e moun ap anvi kole sou ou. E moun p ap fè chwi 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 sou do w. Paske w onèt, ou jis. Pito moun fè chwi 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 sou do w men ki pa verite. Men olye ke yo fè l e l verite, e ou menm w ap fè sa k fè, w ap fè sanblan ke ou sa w ye a, e poutan w pa sa. E la m rete avè w, m espere ke ou te konprann un peu de ça. Donk, n ap kwaze nan lòt videyo. Pa bliye, toujou pataje videyo nou yo. E m ap di w mèsi paske w t ap tande nou. Mèsi paske w t ap gade videyo a. Mèsi tou paske w te ban m yon pous ki se like lan. Mèsi tou paske w te pataje l avèk plizyè zanmi nan gwoup WhatsApp, Facebook, tout kote. N ap kwaze nan lòt videyo. E m ap vin avèk yon lòt bèl videyo pou ou ankò. ke w pral anvi tande, ke w pral anvi konprann. N ap kwaze.